mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a, nou sou chanèl Mathilda Leone pou yon nouvo videyo. Videyo jodi a, jan nou ka wè nan tit la, se yon videyo kesyon repons. Gen anpil kesyon ke nou te poze m, m di m ap reponn yo jodi a, ok? Mwen te poste yon bagay sou Instagram epi m te di pou nou te poze m yon kesyon. Mwen te jwenn anpil kesyon, m deside reponn kèlke jodi a, epi yon lòt fwa m ap reponn nan yon lòt videyo. Petèt nan yon lòt videyo m ap reponn lòt kesyon yo. Ok, donk, anvan m antre nan plis detay, m ap di mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la, e sa ki poko fè l yo, nou mèt al fè l kounya, kounya, e kounya la menm, nou p ap regrèt, m garanti nou sa, nou p ap regrèt. M ap kite nou avèk entwo a, epi m ap tounen back. De retour après la pause, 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 pause. Jan m te di nan kòmansman, videyo jodi a se videyo kesyon repons ke li ye. Mwen te poste yon bagay sou Instagram, m te di nou pou nou te poze m kesyon. Ebyen, m ap reponn kesyon. M ap reponn kesyon ki gen rapò avèk vi pèsonèl mwen, ok? M p ap reponn lòt kesyon, petèt nan lòt videyo m ap reponn lòt kesyon sou kore, sou bagay sa yo. Men, kesyon sa m ap reponn jodi a se kesyon ki gen rapò avèk vi m. Premyè kesyon an se, Matilda, èske Matilda se vrè non w? Matilda, èske Matilda se vrè non m? Ok, kesyon sa, sou premye videyo m te fè pou YouTube, mwen te di sa, m te di Matilda pa vrè non m. Ok? Matilda pa vrè non m. Leone se vrè non de fanmi mwen. Men Matilda pa vrè non m. M panse nan lòt videyo m ap esplike nou kote m jwenn non an, paske m di yon moun Matilda pa vrè non m. Yo di kòman fè se non Matilda w chwazi, poukisa se li w chwazi, èske se paske w te renmen fim Matilda? Non, m ap reponn sa nan lòt videyo. Men m te kòmanse avèk Matilda sou Facebook mwen, li swiv mwen pou Instagram mwen, apre sa m fè Twitter avè l, lè fini m fè TikTok, jiskaske m fè YouTube mwen avèk Matilda. Donk, piske m te kòmanse avè l pou Facebook mwen, m te twouve li t ap pi senp pou m kontinye avè l pou Instagram mwen. M fin fè Instagram mwen avè l, lè m al fè TikTok mwen, m twouve l t ap pi senp toujou pou m fè menm TikTok avè l, jiskaske m vin fè YouTube mwen avè l. Men non, Matilda pa vrè non m. Èske 23 ans se vrè laj ou? Èske m oblije reponn nou kesyon sa? Paske, ban m di nou yon bagay. Lè m te di nou m gen 23 ans an, mwen pa gen youn ki te poze m kesyon an. Se mwen ki te deside vin di nou m gen 23 ans. Ok? M deside monte sou entènèt, m di nou m gen 23 ans. M te ka pa vle ba nou laj mwen. Poukisa pou m ta fin deside vin di nou yon bagay epi se yon manti li ye? Hum? Poukisa pou m ta deside vin di nou m gen tèl laj epi sa m di nou an se manti? Poukisa pou m ta nou ba nou manti sou laj mwen? M pa ka konprann fenomèn sa. Lè m fin poste videyo a, m wè jan tout moun ap pale, ap di, oh, ou pa gen 23 zan vre, ou pa sanble a 23 zan, e manti w ap bay, w ap bay manti sou laj ou. Nou serye? Si se yon bagay nou te mande m, nou te pèsiste m epi m ba nou yon laj, nou te ka di oh e manti tèlman l ap pèsiste w, ou bay fo laj. Men se pa nou menm ki te mande m sa. M deside vin ba nou laj mwen. Poukisa nou oblije ap di se manti? So guys, wi, ke nou kwè, ke nou pa kwè, mwen gen 20, mwen te, wi, jiskaprezan m gen 23 zan, ane a chanje, m ap gen 24 an, 2024 la la, m ap gen 24 an. Men jiskaprezan la m gen 23 zan paske se an fevriye fèt mwen, fevriye ap fè m 24 an. Ok. Ok, pou m reponn avèk kesyon an dirèkteman, mwen genyen 23 zan, fevriye 2024 ap fè m 24 an. Telefòn nan tonbe! Telefòn sa ap kraze sou kont nou. L ap kraze sou kont nou. Ok, pou katriyèm, pou twazyèm oubyen katriyèm kesyon, m pa konnen. Èske ou marye avèk yon Koreyen? Anmwey! Èske mwen marye avèk yon Koreyen? Ey, m gon pati m te bliye met nan videyo a. Si m pa vle reponn kesyon an, m ap bwè yon shot. But m pa t mete l, donk m pa ka bwè shot. Men! M ap reponn kesyon an. M pral reponn kesyon an paske m wè sa tèlman enterese nou. Nan live n ap poze m kesyon an. Nan kòmantè YouTube n ap poze m kesyon an. Nan kòmantè TikTok n ap poze m, nan kòmantè Instagram n ap poze m li. M pral reponn kesyon an. Èske mwen marye avèk yon Koreyen? Ann mwen reponn nou kesyon an. N ap tann mwen reponn nou kesyon an. Non, kesyon sa, m p ap reponn kesyon sa, timoun. Sorry. Senkyèm, katriyèm, senkyèm kesyon, timoun. Pa gon moun ki te poze m li, epi m jwenn anpil lòt moun ekri mwen pou yo sou TikTok ap mande m sa. M ap reponn li pou tout moun sa yo k ap poze m kesyon an. Èske nou ka zanmi? Ban m di nou yon bagay. Si yon moun ekri m mande m èske nou ka zanmi, ki repons nou panse m te ka ba nou? Paske ban m di nou tout se fan mwen. M renmen nou tout. Nou ekri m n ap di nou renmen m bagay. Ok, m ap reponn nou. Paske nou tout se fan mwen, m renmen nou. Tout sa k pa renmen m tou, m pa menm okouran de egzistans nou. Ok? Donk, si w pa renmen m w ap gad videyo a, m pa okouran de egzistans ou. Si w renmen m, mwen renmen w tou. Men, si yon fan ekri m, l ap di m ke li renmen m, li vle, li renmen m etou, li renmen videyo m yo, li renmen sa m ap fè, m ap reponn li. Menm si m pa, menm si m gen nan nou poko jwenn repons, pa enkyete nou, m ap ba nou tout repons. Men, li pa fasil pou mwen m bay tout moun repons yon sèl kou konsa. M ap reponn nou kanmenm. Fan vini l di m li renmen m, m ap reponn li, konsa konvèsasyon an ka kontinye, nou vin zanmi. Men, ekri m pou di m èske nou ka zanmi, pou mwen menm amitye pa konsa, amitye se jis ou santi ke moun sa ou ka zanmi l, gon koneksyon k fèt ou ka zanmi moun sa, ok. Ou santi ke moun nan w ap pale avè l, ou ka zanmi avè l, ou santi w gon koneksyon ant ou menm avè l, ou ka zanmi avè l. Men just ekri m di m èske nou ka zanmi san m poko janm pale avè w menm yon fwa, kisa w vle m reponn ou? Ou vle m reponn ou wi nou ka zanmi, l ap yon wi trèt, paske m pa ka rete konsa pou m di wi nou ka zanmi pandan nou poko janm pale. Ou vle m reponn ou non nou p ap ka zanmi, mwen m pa gen kouraj pou m annik yon moun ekri m èske nou ka zanmi pou m di non nou pa ka zanmi. Le plus souvent lè nou ekri m nou di m sa, m annik voye yon ti stickers ba nou, swa m ap ri oubyen m ap yon ti bagay nan kè yo. Paske m pa renmen blese moun. Si m di non nou pa ka zanmi, m twouve li pa nòmal. M pa konnen. M twouve l pa nòmal. Donk m p ap ekri w pou m di sa. Men, silvouplè, sispann mande m èske nou ka zanmi. Nou ka ekri m, m reponn, epi nou konsa konvèsasyon an kontinye. Gen de ou twa fan nou vin zanmi konsa. Konvèsasyon an kontinye, l kontinye, l kontinye. Jiskaske nou vin zanmi. Men jis ekri m di èske nou ka zanmi, li pa nòmal, please. Paske lè sa nou mete m nan ti soulye m. M pa ka di nou wi, paske m pa ipokrit, m pa ka di nou non tou, paske m pa vle blese nou. Nou vin mete m nan ti soulye m. Donk, please, sispann di m èske nou ka zanmi. Just, ou vle zanmi avè m, ekri m, lè m reponn ou, ok, konvèsasyon an ka rete l kontinye konsa nou vin zanmi. Men just ekri m pou nou di èske nou ka zanmi. Amitye pou mwen pa konsa, amitye fòk gen koneksyon. E sa fè lè m di yon moun m zanmi l, m zanmi l avèk tout mwen menm, ok, m zanmi l avèk tout mwen menm. Lè m zanmi a moun, m zanmi avè w a tout mwen menm. Donk, m zanmi a menm chen lakay ou. So, please, zanmi pa konsa pou mwen jan nou di m li an. Yon lòt kesyon ankò. Apre sa, nou te mande m èske se etidye mwen al etidye Kore. Non, m pa al etidye Kore. M te esplike nou pou w vin etidye Kore, se avèk yon viza etidyan pou w vini, ok? M pa al etidye Kore. Apre sa, kesyon m te jwenn ankò. Fò m pran poz. Kesyon m te jwenn ankò, kisa w t ap etidye lè w te Ayiti? Lè m te Ayiti, mwen t ap etidye medsin. Mwen te kite l pou m te antre Turquie, e de Turquie, mwen kite Turquie, mwen antre Kore. Donk, mwen te nan medsin Notre Dame, Ayiti. Mwen te rive m kwè nan dezyèm ane. So, sitiyasyon peyi a te fè m kite Ayiti. Èske ou konn sonje peyi w? Wi, m konn sonje peyi m, m konn kriye menm. M konn sonje peyi m. Kòmsi, e lè w an Ayiti, ou di, o, lè m ale, m pa gen anyen k ap fè m sonje Ayiti, m p ap tounen, m p ap sesi, m p ap sela. Men lè w fin kite Ayiti, ou sonje Ayiti, wi. On moun ki aletranje, ekri m nan kòmantè, di èske nou pa sonje Ayiti. Depi w fin kite Ayiti, ou sonje Ayiti. Ou p ap sonje l 3 mwa, 4 mwa aprè, w ap sonje l aprè yon 1 an, 2 zan. Donk, moun ki gen 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, x deyò, di èske nou pa sonje Ayiti. So, m konn sonje peyi m anpil. M ap kanpe la pou kesyon yo, epi m ap tou di nou ke, ok, pou YouTube lan, m konstate ke anpil nan nou renmen m sou TikTok, sou YouTube tou, paske m jwenn anpil nan nou ekri m an prive, m jwenn anpil nan nou ap di nan kòmantè lan poukisa mwen bay YouTube mwen vag. Mwen pa bay YouTube lan vag, timoun. Nan videyo m ap poste avan videyo sa, paske pandan m ap fè videyo sa la, videyo a poko poste. Mwen esplike nou ke l pa fasil pou mwen pou m fè YouTube an menm tan m ap fè TikTok. Li vrèman, vrèman difisil. Men, m vle bay tèt mwen plis objektif. M vle kòmsi pou ane 2024 la menm, m vle plis fokis sou YouTube mwen, ok? Plis fokis sou YouTube la. M ap toujou poste sou TikTok, avèk lòt kont TikTok mwen, m ap plis fokis sou YouTube la. E sa fè m bay tèt mwen objektif. M bay tèt mwen objektif pou janvye 2024 la. M ap poste 2 videyo chak semèn, ok? M ap poste 2 videyo chak semèn. Fòk nou ede m kenbe objektif, fòk nou ede m kenbe objektif la tou, paske si nou pa ede m, m p ap kapab. Si nou pa ankouraje m, m p ap ka kenbe objektif la. Pou premye semèn sa, janvye a la, m deja konnen m ap poste yon sèl videyo paske m te gen pwoblèm pou espas nan telefòn mwen. Men pou rès yo, m ap poste, m ap fè efò, m ap eseye poste 2 videyo chak semèn pou nou, ok? M ap eseye poste 2 videyo chak semèn, men please guys, ede m rive a 3K. Ede m pran 3K, ok? Ede m rive a 3K pou mwa janvye a. Please. M priye nou an gras. Paske si nou pa fè m rive a 3K, m ap dekouraje. Ale. Si se sou premye videyo m ou tonbe, cheri, abòne kounya. Si se sou premye videyo sa w tonbe sou YouTube mwen, abòne kounya. M ba w tan pou abòne. Abòne, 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 abòne. Abòne kounya, cheri. Ou p ap regrèt. M garanti w sa, ou p ap regrèt. Mwa de fevriye se fèt mwen. Avan fèt mwen rive, timoun, mete m a 3.5K kanmenm, ok? Mete m a 3K pou mwa de janvye, men distans fèt mwen, ban m fè m prèske rive a 4K. Please, sa pa difisil pou nou, m konnen li vrèman easy pou nou. Please, mes amours, mwen konte sou nou e m ap, objektif mwen bay tèt mwen an, m ap eseye fè l. M ap eseye ba nou 2 videyo chak semèn nan, timoun. Please, ede m, ede m, ede m, paske li pa fasil pou mwen. Ok? M panse ke se la m ap fini avèk ti videyo a. Mèsi, mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la, tout moun ki te la avan yo, tout moun ki la, ki fenk sot abòne kounya, e tout moun ki pral abòne aprè videyo a, mèsi. Mèsi a tout moun ki pral pataje videyo a, avèk tout moun ki te konn pataje videyo m yo. Mèsi, mèsi, mèsi. M renmen nou anpil, menm moun ki pa renmen m yo, m renmen nou tou, m renmen nou tout, e m ap toujou pote bèl ti videyo pou nou. Mèsi, se la ti videyo a fini, mes amours. M renmen nou anpil, bizou, n ap rewè nan yon lòt videyo. Ok, bizou.